Men sa m toujou ap di a, batè sa fè egzakteman sa m te vle a. W ap jwe batri a, ou pa kraze kò w, men ekspresyon vizaj ou. N ap gad misye, misye ap jwe, n ap wè misye gon souri sou lèv li. Misye gon souri, kòmsi sa l ap fè a, li admire l anndan l, l ap viv sa l ap fè a anndan l, li pa kraze kò l, men kè misye kontan. Depi w gade misye, w ap wè li menm avèk lòt mizisyen yo, gon enèji k ap travèse yo, gon lanmou mizikalman k ap travèse tout nèg yo. Kòm nèg yo y ap dyaloge nan mizik lan. Ann tande mesye, bòdè a, bòdè a, wouch, basis la, woo! Mete kas, ann tande piti sa. Vwala. Yeah. Yes, misye renmen sa l ap fè a. Misye ap dòmi la, wè l. La pa gen pwoblèm k ap pase nan tèt li. Misye pa strese la. Wè l. Ban m ti souri a. Vwala. Misye ap, misye, yo, yo. Ou valide baz. Misye rele mwen Mike, Mike Drummond. Misye rele Mike. Wouch! Tande bas la mesye. Eske gon moun ki konn patnè sa k ap jwe gita bas la?